Kòm mwen te di nou, mwen nan Rio de Janeiro, anfèt, jodi a la, mwen deside pote videyo a pou nou. Anfèt, jiska prezan la, mwen nan Rio toujou, m ap pran plezi. Anfèt, nou gen dwa wè m pa twò poste videyo paske m pa gen tan nan moman la. Se de sakrifis ke m ap fè pou m poste de videyo. Anfèt, m ap salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa e chak grenn moun ki deja abòne avèk Yvenchy Officiel tout kote, ki deja abòne avèk chanèl YouTube mwen an. E pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, m ap kite link YouTube la nan premye kòmantè sa ki se sou Facebook pou w pase abòne avè m. Anfèt, la m te deja di nou sa, mwen nan Rio, m t al pran yon ti plezi. E jiska prezan la m ap pran plezi. E pa bliye Rio sa nou tande a la se youn nan vil nan Brezil nou ka di ki pi bèl. Ki fè pati de vil ki pi bèl yo tou, paske nou konnen Brezil gen anpil vil ki bèl. Anfèt, si w ap pale de de vil nan Brezil la ki bèl anpil, ou pa ka pa mete Rio ladan. Anfèt, la nou gen dwa wè ke m t al pran yon ti plezi lamè. Nou gen dwa wè ke m t al pran yon ti plezi lamè. Anfèt, lè m te rive, anpil moun te rive sou mwen, mande m kiyès m ye, paske nòmalman, depi ke Ayisyen rive yon kote, ou deja konnen nou diferan pa rapò lòt nasyon yo, fason nou pa fason yo. Anfèt, se sa k fè lè n rive yon kote, nou ba nèg yo pwoblèm paske yo oblije ap veye madanm yo. Malerezman, yo pa t bezwen ap veye madanm yo paske m s on òm marye. Je suis un homme marié, anfèt. Lè m rive, m wè nèg yo kòmanse ap ba tèt yo pwoblèm, nèg yo kòmanse ap fouye sab pou mete madanm yo anba sab pou m pa pran yo, epi m di nèg yo, non mesye, fè poze paske nou gen tout chans nou la paske m marye, si m pa t marye la, anpil nan nou menm vre t ap kriye. Bon, e Bondye chanje lavi m, mwen marye, nou mèt rete tèt frèt, e sa k te ba nèg yo yon ti ankourajman rete bò lamè a. Anfèt, la n ap gade la, lanmè a pa t gen twòp moun nan lè ke m te ale a paske m te ale nan yon lè ke m pa t vle jwenn twòp twòp moun, ou konprann? E nan lè m te ale a tou, se te nan yon bèl moman travay, nan moman sa la, majorite moun yo te nan travay. Anfèt, moun ou wè ki bò lanmè yo la, se sèlman milyonè yo ki ka la nan lè sa, paske e milyonè ki pa travay toutan. Malere a toujou ap veye le wikenn pou l pran yon ti plezi. Malere a toujou ap veye se lè pa gen travay pou l pran yon ti plezi. Men mwen menm mwen pa konsa. M gen dwa leve a minwi la, m di a m pral pran yon ti plezi. M leve nan maten la, m di a m pral pran yon ti plezi. Anfèt, se sa k fè m ankouraje chak moun travay pou gen lajan. Paske depi w wè w gen lajan, ou wè tout bagay yo konplètman diferan. Ou konprann? E se sa k fè m di w, malere a li menm, li pran plezi l nan wikenn. Epi gran nèg la li menm, li pa gen jou pou l pran plezi. E sa k fè m di w nan moman la, ou wè moun ki bò lanmè a la, se sèlman moun ki gen lajan, paske nan lè m te ale a la, se moman travay. Malere yo t ap travay epi gran nèg yo t ap pran plezi. W a konprann, non, gade m, gade m, mezanmi. Se ti plezi lanmè k ap pran. Se vole, se vole tonbe anba lelo k ap pran. Anfèt, m p ap ba w manti, te gen anpil bèl fanm la, si w ap byen gade la, w ap wè kèk ti fanm avèk le bikini. O, dan tan lontan m vre, dan tan m potko marye vre. M p ap ba w manti la, m t ap vini avèk yon 20 madanm lakay mwen. Men malerezman, m marye kounye a la, m chwazi viv fidèl. Anfèt, yo di lè ke w viv fidèl e Bondye renmen sa, e tout zanj yo kontan. Zanj Gabriyèl kontan. Kòman lòt zanj yo rele ankò? M pa konn non lòt zanj yo non. Sinon la, m p ap ba w manti. Si se pa pou sa la, si m pa t fidèl la, m p ap ba w manti la, m t ap antre lakay mwen avèk yon 20 fanm. Paske fanm yo la, nèg yo te kòmanse ap fouye tou sab bò lanmè a la pou antere fanm yo la. Antere yo tou vivan pou fanm yo pa wè m. Lè m di nèg yo, mesye nou mèt fè poze paske chans pou nou la nan moman la m ap pale avè nou la, m marye e m p ap ba w manti, madanm mwen avè m la, nou mèt fè poze. Anfèt, si w ap gade la, w ap wè ze ti fanm, ta ti bikini, ti kilòt. Anfèt, ou konnen, m pa gade yo non. E pandan m nan videyo a la, zye m tonbe sou yo wi. E pandan m ap travay videyo a la, pandan m ap fè montaj videyo a la, m ap gade la, m di, e pa te gen fanm bò lanmè a la, wi frè m. M rive la, frè m. E tèt anba m mache wi. M pa gade fanm non. Sa k rele yon òm fidèl wi. E sa k rele w lè yon gason fidèl, li gason tout bon wi. E sa k fè m di medam yo mete gason ayisyen nan lavi nou. Si se pa t yon gason ayisyen m te ye la, ou t ap wè je m la, t ap tout nan dèyè kay medam yo wi frè m. T ap tout nan devan la m ap gade si yo gen pwèl wi frè m. An, e sa m di w la, e sa k fè m di w gason ayisyen, gason ayisyen se lò. Se vre anpil nan nou menm konn brize kè medam yo pafwa, men pafwa se pa fòt nou. Se medam yo ki gen mès kabann. E medam yo la, lè nou kouche la, medam yo mal pou ban nou bagay la, ou pa konprann non. E sa k fè m di w gason ayisyen, se pi bon gason ki genyen. M rive bò lanmè a la frè m, malgre wè medam yo kò touni la frè m, m pa gade non. E lè m rive la, e lè m rive nan wout la, y ap di m te gen fanm bò lanmè a la wi frè m. Ou gen dwa wè la, se ti dlo sale m ap retire sou mwen. Anfèt, ou konnen, la se yon lòt bagay li ye. Anfèt, ou wè kote m ye la, se youn nan plaj nan Rio a la ki pi bon, ki pi klasik, kòman m te ka di sa. Se sèlman la ou gen dwa wè tout gwo milyonè yo vini. Ou konprann non? Ou wè la m ap fè ti woule nan sab paske yo di lè ke ou benyen avèk sab lanmè a, li ba w bann. On bann m ap chache la wi frè m. Oh, bann m ap chache la, frè m, paske yo di lè ke w al benyen nan lanmè, ou woule nan sab lanmè a, sa vle di la, frè m, ou gon bann ki ogmante. Ou pa konprann non. Sa vle di chak mwen menm chak moman la, m jwenn yon bagay ki bon pou bann. Mwen ogmante bann mwen. Ou pa konprann non. Paske m pa vle bann mwen fini. Ou pa konprann non frè m. Sa vle di la m ap retire ti sab nan zòrèy mwen. M ap retire ti dlo lanmè sou mwen. Si w ap gade la w ap wè la son bagay ki ekstraòdinè. Ou pa konprann non. Son bèl bagay la, son bèl vi. Se sa k fè m di nou, ou menm k ap viv Brezil la, ou poko al vizite Rio la frè m, ou poko janm ap viv Brezil. Ou poko janm konn Brezil. Èske w konprann? Anfèt, si ke ou poko abòne avèk Yvenchy Officiel, pa neglije fè sa kounye a la e kòmanse mete dwèt ou sou ekran sa la pou al pataje videyo sa. Ou pa konprann non. E moun ki pataje videyo sa plis la la frè m, m pral prive l la, nenpòt kote l ap viv la la, m gen dwa fè l kado yon 500 dola. Ou pa konprann non. E si l esplike m ti pwoblèm li la, m gen dwa di l m yon 1000 dola m ba li. Paske m son nèg a kè mwen menm. M son nèg Bondye beni m. E nòmalman Bondye beni m, m se nèg ki renmen fè zèv. Paske m gon kè emab, m gon kè ki renmen, ou pa konprann non. M gon kè ki renmen, lè m di w m gon kè ki renmen, m gon kè ki sansib. Hein? Èske nou vle m esplike nou toujou? Sa vle di m gen yon kè la ki pa vle wè moun ap soufri. Se sa k fè m di nou la, li enpòtan pou n abòne, pou n pataje. Paske lè nou pataje, nou abòne, epi n kite yon kòmantè, m p ap ban nou manti, oh alala, sa fè kè m kontan. Sa fè kè m kontan e sa fè m anvi fè kado. Ou pa konprann non. E pandan jou yo la, m p ap ban nou manti la, gen kado k pral vini. Gen kado k pral vini la, pou moun ki abòne avè m lontan yo la, pou moun ki toujou ap pataje videyo m yo la. Oh, le gran nèg de sa, le mesye Yvenchy de sa. Ou wè la, m p ap ba w manti. E tout moun yo la di m la, m se premye ayisyen yo wè la. M se premye ayisyen, tout ranse ou tande Kesnel Dode ap ranse la frè m. Kesnel poko janm met pye l la, ki bò? Li poko gen ase lajan pou l vini. Paske la a, ti ameriken sa w wè m ap bwè la frè m, e 500 dola m peye l. Ou pa konprann non. M ap on boksè k vann 1000 dola sou mwen. M ap on bout chòt sou mwen la a ki vann 800 dola. Ti kolye m nan kou m vann 3000 dola. Zanno nan zòrèy mwen se yon lò l ye. Pou moun tande k ap bay manti di depi w Rio ou pa sipoze mete bijou, ou pa sipoze mete sesi, ou pa sipoze mete sela. Zanno nan zòrèy mwen an la s on lò. M peye l 5000 dola. Hein, poukisa k fè yon moun di lè w Rio ou pa fèt pou mete bijou? Pandansetan mwen menm la, m pa al ap sekirite m. M sèlman ale a madanm mwen avèk kameramann mwen. Ou pa konprann non. Anpil nan nou la m konnen la n ap tann kilè pou m moutre madanm mwen. Men m p ap moutre madanm mwen. Madanm mwen pa ka bò lanmè pou m ap moutre madanm mwen. Enben nou frekan anpil, nou pa respekte m, nou pa respekte le madanm de Yvenchy. Sa se derespektan li ye. Si nou ta vle pou m moutre nou madanm mwen la bò lanmè a la, avèk kilòt sou li la, se paske nou pa respekte m. Hein? Nou pa respekte le madanm de le mesye. Si nou gen dwa wè la, se ti kokoye k ap bwè, se le kokoye k ap bwè. Kokoye sa la, m peye l 400 dola. Sèlman yon kokoye bò lanmè a la, li vann 400 dola. Èske w panse vye Kesnel la k ap radote la, pran pòz li gen lajan la, ka al bò lanmè sa? Non monchè. Non monchè, Kesnel pral nan kouran dlo. Li pral nan, li pral nan rivyè, li pral benyen. Men Kesnel pa ka vin bò lanmè a la. Ki bò? Pou chita la, kote w wè m chita la, se lajan frè m. Se pa rans, se pa konsa la pou konnen ke w ap met rad sou w la pou di w pral Rio, ou pral pran plezi. Sèlman nan otèl ke m desann nan la, pa jou m peye l 500 dola. Pa jou. 500 dola yon otèl pa jou. E jiska prezan la nou sonje depi kilè m ale, jiska prezan la mwen nan otèl m ap peye. Ou pa konprann non. Èske w panse malere, malere ka kite lakay li la pou l di l pral nan Rio? Li p ap kapab. Kòman l ap fè ale? Ou pa konprann non. Anfèt, si w ta renmen viv kèk pati nan Rio a la, fè m konnen la, paske m gen anpil kote ke m pran la, nan lari a la, m ap vini nan yon pwochèn videyo pou nou. Si n ta renmen viv kèk lòt bagay nan Rio a la, fè m konnen. Paske nan pwochèn videyo a la, se li menm m ap pote pou nou. E pa bliye kòmantè, kòmante pou nou di m kisa n panse la. Hein? Kisa n panse de Rio? Èske nou wè lanmè a se yon bèl lanmè? Èske nou wè lanmè a se yon lanmè ki ble? Èske nou wè lanmè a se yon lanmè ki gen le sèl, ki gen ti gou sale? Hein? Di m kisa n panse de sab de lanmè a la? Èske nou wè l fen? Ou pa konprann non. La si w ap gade la, la m te kòmanse ap bwè ti gwòg mwen. Paske la, nan moman la, se ti gwòg mwen m ap bwè. E ti gwòg sa w wè m ap bwè a la, se pa nenpòt gwòg frè m. E pa gwòg malere, e gran nèg ki bwè l. Sa k fè m di nou, lè ke nou wè nou poko nan moman pa nou pou n viv, pa fè fòs. Paske mwen menm la frè m, m travay anpil. M travay, avan nou wè m vin la, se pa foli m fè, se pa paske m wè gwo atis ap fè l, se pa paske m wè Neymar, Messi ap vin la, vin benyen nan lanmè a la pran plezi la, ki fè m al fè l tou. Sa vle di mwen menm, m tann moman pa m, m travay avan. E sa k fè m di chak grenn nan nou menm nou fèt pou n kwè nan travay. Kwè nan travay nou epi, epi, epi viv avèk yon rèv. Ou pa konprann non. Mwen menm rèv mwen se te pou m te gen lajan. E depi w gen rèv la w ap travay pou li w ap genyen l. Jounen jodi a la sa k fè m gen lajan. E depi lè m nan vant manman m mwen gen rèv sa. M leve m di mwen menm gen yon lè k ap rive m vle mache sou lajan. Si m pral yon kote la, fò yo simen lajan sou tout wout la avan, sinon m p ap mache. M p ap woule machin mwen. Ou pa konprann non. E sa k fè m di nou la mwen menm, rèv mwen la depi lontan la, e lè m fè yon, e lè m kouche sou kabann mwen, fòk matla m fèt a lajan, ou pa konprann non. La a si w ap gade la a, se yon ti dlo, sa se yon dlo li ye anfèt. Nou konnen Rio a, Rio a bèl anpil. Se sa k fè m di nou la, si n bezwen viv kèk bagay nan Rio a la ankò fè m konnen, paske m ap vini a yon pwochèn videyo pou nou, e k ap vrèman enteresan, e pa bliye kòmante, pataje, e al abòne avèk chanèl YouTube mwen an la k ap soufri la, sa fè lontan. Nou youn pa vle al abòne. E si, e si se chèf pou m ban nou pou n abòne ap chanèl mwen an, m ap ban nou chèf la. Ou pa konprann non. E m ap salye chak grenn moun ankò ki rete nan fen videyo a la. M ap di nou mèsi pou pasyans nou. M ap di nou mèsi pou ti tan sa ou te pase avè m nan videyo sa la. M ap fè nou konnen ke m renmen nou anpil. Nou se tout sa ke m posede. E m panse ap chak grenn nan nou menm. Ou pa konprann non. Anfèt a la pwochèn. Se te yon plezi pou m te avè nou. Mèsi a ou menm ki fin gade videyo sa jiska lafen. Pa bliye abòne, pataje.